w pa salye m? M wè w vini tou fache. Sa w genyen? M pa di w bonswa? E konsa w konn abitye fè l? M pa konprann. M ap pede rele w, m pa ka jwenn ou epi ou vini. Olye pou m ta pase bèl moman kounya la w parèt sou mwen, w ap ban m dan di. Ou rele m ou pa jwenn mwen? Wi, epi e pa yon sèl fwa non. M pa t disponib. Kounya w pa disponib pou mwen? Menm jan pou ou menm tou. Konbyen fwa w te eseye rele m? Kòm m pa konn sa w genyen, men poukisa nou pa t ka al lakay ou a pou n te pale pito? Se la ou oblije fè m vin tann ou. Piske se la k t ap bon pou mwen. Lakay ou an pa t ap fin twò oke. Ban m fin brèf. Dènyèman m al kot Parazit. Bon, m pa konn si misye sou l te sou tou. Li di m yon bagay, m bezwen sètifye sa l te di m nan. M ka poze w yon kesyon? Wi. Ou kouche a Parazit? Woy. Ki blag m ba w la? Ban m di w yon bagay. Ou wè afè mwen avèk Parazit pa gen anyen. Kòman m ta fè rive al kouche avèk Parazit pandan m konnen. Ou poko janm reponn mwen kesyon m poze w la non. Mwen di w non. Parazit di m li kouche w. Men Parazit ka toujou di w nenpòt bagay paske l te renmen w. Ou oblije kwè l. Léa, èske w konnen w pa ka ban m manti? E le jou m ta konnen ou antre nan yon bagay avèk Parazit, w ap antrave avè m? Kenbe. Ou konn kiyès mwen ye? Pa vre? Ban m di w yon bagay. Pandan w ap di w m ap antrave ansanm avè w la, ou menm tou gen eksplikasyon pou ban m wi. Eksplikasyon m gen pou m ba w? Ou konnen trè byen. Pale tande. Men w ap kouri. Bonswa Dadou, kòman w ye? Kòman w ye cheri? Alò, m pa pale avè w. Gen kè w ap mande m kòman m ye? Ou serye ak kesyon sa? Men wi, epa w a valiz, kote w pral la? Lakay ou m prale Marcus. Ou manke pa jou non, e sòti m ap sòti. Kout telefòn ou poukisa w pa t rele m? M pa t ap gen tan pou m rele w. Sa k pase menm? Humm, pale avè m non. Sa w gen la? Lakay ou m prale m di w m ap vin ret ansanm avè w. W ap fè kisa? Kòman w ap vin ret ansanm avè m nan? Ou pa konprann sa m di w la? Kote frè w la menm? Ou pa menm bezwen mande m pou moun sa menm. Sa k pase? Sa w gen avè l? M pa gen anyen ansanm avè l, m just pa deside ret bò kote l ankò. E sa fè mwen m vin jwenn ou. Dadou, Dadou. Sa m ap andire nan moman la a, se pa sa pou w ta fè. Se pa konsa pou w ta wè l non, ou di w ap vin ret bò kote l. Kisa w te vle m fè? Sa w te vle m fè menm? La w ap met lavi m an danje. Ou deja konnen byen ki tip de moun frè w lan ye e l pa dakò relasyon sa sou oken fòm. Just leve vin lakay mwen. Sa pa bon pou nou ditou cheri. Sa t fè l pa bon pou nou an? Ou pa renmen m? M pa renmen w? Epi sa t fè l pa bon pou nou an? Tande. Bon, kòm mwen menm se sòti m t ap sòti, m t ap vin lakay mwen. M ap akonpanye w, m ap mete w sou wout lan pou w retounen jwenn frè w lan. Sou ki wout w ap mete m nan? Ou pa tande sa m di w lan, lakay ou m prale. Pa depi lè nou zanmi an, on jou poko janm prezante m on mennaj ou. Bagay serye m pale avè w la wi. Kounya la gade sa w vin mande m. M pa gen mennaj non. Aprè kèk tan, gen kèk relasyon m te ladan l yo, sa pa t fini trè byen pou mwen. Kounya, m vin pè. Se sa ki koz ke m pa gen mennaj men. Ou pè? Kounya la, si w ap di w pè, nan vi sa m wè a la a, w ap janm regle anyen serye. Anbyen pitit. Ou pa wè ma valiz nan do m, e rad m ret ladann wi Marvens. Kisa m pral fè kounya? Ou vle m afwonte frè w lan? Ou panse ak de men m m ka al afwonte yon moun ki gen zam, ki gen kouto, ki gen tout bagay yo nèt? Vi pa m, m pap ka mennen vi sa. E m pa vle vi sa pou ou. M te di w sa deja, m pa t janm vle w kite lakay ou pou vin jwenn mwen. Bon m poze w kesyon Marvens. Ou pa renmen m ankò? Chè, silteplè. Ou pa renmen m? E poukisa w pè a? M ap di w sa. Ou se moun mwen renmen, moun m ap toujou renmen. Menm lè lanmou pa ta egziste ankò, m ap toujou, m ap toujou renmen w, m ap toujou Marvens, on sèl desizyon m gen nan tèt mwen la. E m vle fini nan soufrans ke m ye a, ansanm avè w m vle ye pou tout rès vi m. E sa m di w, e sou wout m prale w ap tou fin ann ale ansanm avè m, lakay ou m prale. Ou vle frè w la tire m? Kòman frè m nan pral tire w la? E lè l konnen se lakay mwen w ye kounye a, kisa w pral fè? Kiyès ki pral di l sa? E menm si l ta konnen tou, sa m fè pou sa? Men l ap chèche w. Mwen di w je m'en fous. E ansanm avè w m vle ye, m renmen w. Kòman sa w pa ka konprann nan? Mwen plis vle sa. Mwen m prè pou m al chèche w lakay frè w la. Men wè si w tounen lakay ou, w al rejwenn misye, mwen menm mwen p ap tounen lakay mwen. Silteplè cheri. Mwen pa. Marvens, Tande m, konprann mwen. Wè m pran desizyon m pran l nèt. M pa deside tounen lakay mwen ankò. Li p ap bon pou nou. Oke? Li p ap bon pou nou cheri. Marvens m di w m p ap tounen. Silvouplè. Ou pral ansanm avè m lakay ou m prale, m p ap tounen. Marvens ann ale non. Dadou, silvouplè, lese m ale cheri. Marvens ann ale. Oke? Poukisa w ap fè tout bagay sa yo? Ann ale m di w. Marvens wi. Tande m. Sa w pral di m la pou m tande w kounye a? Gen de relasyon te ladan l, ou tèlman te santi w te jwenn moun pou w la w pa t janm panse ke li t ap kite. Epi pou w wè sa fini mal. Ou pa gen anvi pou antre nan lòt, pou al nan lòt relasyon ankò non Lia. Menm si sa. Men moun nan pa t moun ou. Li pa t moun pa w la. Men sa m ap di w. Kounya la fòk ou eseye a yon lòt. Si m ap chita m la, m ap eseye, m ap eseye, m ap eseye. Ou konn konbyen esèy m ap fè? Ou pap konprann sa m ap di w lan non. Ok, ou te ansanm avèk sa, sa fini mal. Ou al eseye ansanm avèk yon lòt, sa fini mal. Ou eseye avèk yon lòt, sa fini mal. Men pandan w ap eseye, w ap eseye konsa. Pa t premye yon bagay serye. Kounya la, m vin wè m pa gen chans nan lanmou. M chache yon kote m met bouda m. Epi e lè sa w ap fè tout sa w ap fè an, tout sa w gen pou fè yo, e lè sa. On bon lè w pa fini pa konprann. M ap vin jwenn yon moun epi tou m a fè vi m paske lavi a pa mande pou w ap plede fè Pandan w p ap chèche a epi e lè sa w ap jwenn. Ou pa konnen kote dlo soti tonbe nan joumou, konsa yo konn di bagay la. Konsa tou Bondye ap voye yon moun pou mwen. N ap tann pitit. Ok. Sèlman m ta swete yon jou pou prezante m mennaj ou. Ou konnen depi m genyen l, premye moun m ap prezante l se ou menm. Ban m di w yon bagay cheri. Ou jèn timoun. Ou gen anpil tan devan w pou prepare avni w. M pa ta renmen wè ou vin jwenn mwen kounya epi pou w ap soufri nan men m. E mwen menm pou m pa ka reponn avèk bezwen yo. Tande m cheri. M vle w pran yon ti tan e ke mwen menm m ap prepare m. E pasyans m pa gen ankò wi. Mwen m pa gen pasyans tou. Tout sa m wè se viv avè w nan menm kay pou n ap dòmi leve ansanm. E pou n ap viv tout sa ke nou reve ansanm yo. Men, gen bezwen ki nesesè, m poko ka reponn avèk yo. E m pa vle w vin soufri bò kote m. Mwen vle pran yon ti tan pou ke m prepare m, pou m prepare demen an. M konnen w renmen m. M pa vle w bliye tou. Mwen menm, mwen renmen w anpil. M ap pran yon ti tan. Serye a sa w ap di m yo la? Reflechi sou sa e mwen menm, m pral travay. Kòman sa, w ap kite m nan lari a? Ok. Gade relax. Ou serye la? Silteplè cheri, konprann mwen. Ok, bye. M ap vin wi. Bonswa Wood, kòman w ye? Bonswa love, ça va? Wi, e pou ou? Kòman w pase moman an? Ya, anfòm kanmenm wi men. Malgre m enpe fatige men, m te nan lari, se rantre m ap rantre. Ah ok. Apre sa, kòman Dadou ye? M wè l pa vin lekòl la, sa k pase? Dadou pa vin lekòl? Non. Se sa k fè m pase wè l la wi, paske m pa wè l lekòl la. M poko rantre lakay la, m pa konn sa non. Sa k pase? Se ou k pou di m sa k pase. Bon, se lakay ou l rete. Ya, men m konnen Dadou al lekòl. Paske nòmalman, imedyatman m ap sòti, m kite tout bagay, m prepare tout bagay, Dadou gentan konn tout sa pou l fè pou l al lekòl. M pa wè l lekòl la. E si Dadou pa al lekòl, li gen eksplikasyon pou l ban m. Si w zanmi l, m panse nòmalman nou pataje tout bagay. Ou wè sa m ap di w la? Si w di m ou pa wè l lekòl la, se si ke ou menm tou ou pa konn ki kote l ye. Non, m pa konn kote l ye, men sèlman Dadou t ap esplike m yon bagay. M pa bay Dadou rezon, men ou menm tou, m santi w mal aji ansanm avè m. Kisa Dadou t ap esplike w la? Li t ap pale ansanm avè m, li di m ke w ap ba l anpil pwoblèm, li gon moun ke l renmen anpil, moun nan renmen l tou, malgre moun nan pale ansanm avè w, tout sa l fè ou pa vle tande, ou twouve l twò piti, tou sa. Gon fason pou w pale ansanm avè l. Ban m eksplike w yon bagay Love. M konprann sa w di a. Ou wè ou menm ansanm avèk Dadou, se de timoun nou ye. Gen de reyalite se mwen ki ka plis ba nou yo. Pa gen pwoblèm non, m ap jere sa. Ou pa bezwen enkyete w. M swete sa paske si w rete konsa gen li ka gen move entansyon nan tèt li, gen bagay li pa ta sipoze fè l ka fè. Ya. Kounya la, e nan nivo sa Kiani gen. Ouch. Parazit li menm, m pa tande l, m ta rele l pou l ta vin jere m, m pa janm tande l. Pwoblèm yo anpil pou mwen. Bon m rele Vani pou l vin kote m paske m bezwen l. Alo Vani, kòman w ye? Ban m di w, m bezwen pou m pale w bagay wi. W ap ka vin kote m talè? Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Lè m fin, m ap bèl. Wè, m ap kontinye konyen madanm ou toujou paske manzè twò dous. E m ap pete kè w la. Ou konn sa k bèl nan sa? Lòt timoun nan figi m. Kiani! M p ap fè menm jan avè w. M ap di w sa ki pase a. Wè apati de jodi, pa janm oze pile kote m ye ankò. M pa t bezwen w kòm zanmi. M pa bezwen w kòm zanmi, m pa t bezwen w kòm zanmi, m pa t janm bezwen w kòm zanmi. Franchman, talè, Parazit bon zanmi m, m prezante l Leya ak tout kè m. Pa gen anyen m ap fè pou Parazit pa konnen, epi pou Parazit di m m kouche pwòp madanm mwen. Talè, tout jan m eseye mete m nan yon pozisyon pou m konprann sa, m pa ka konprann. E, si w wè Parazit ta kouche Leya, m ap bliye tout moman mwen ansanm avè l pase, m p ap touye l. M pa vle w panse kòmsi m gen yon vye ide nan tèt mwen akoz de tout sa k te pase yo. Si w ta genyen l, ou mèt retire l. Si w rele m se paske sa w di m nan li enpòtan. E m pa kwè ou ta rele m la pou m vin pale ansanm avè w, pou l ta deranje m non pli. Li p ap deranje w. Ok, nou prale. Mwen vle, ok, m ta renmen pou mwen ansanm avè w nou ta jere kèk ti trik ansanm. Ou konprann sa m vle di la? Deja, ou konnen mwen menm ansanm avè w, nou bi. M pa konnen si w t ap dakò pou n ta vin sex swing. Pou mwen menm, li pa yon bòn ide. Sa k fè sa? Akoz de Kiani, tout sa k te pase yo, epi m pa vle si m vin fè bagay ansanm avè w epi m ta vin kwè. E anplis tou, m pa renmen fi ankò. Pa di sa, pa di sa. Paske ou wè nou menm, nou pa janm abandone yon misyon ke n te kòmanse. M pa renmen fi w nan, w ap di w pa renmen fi ankò, ou pa bezwen di m sa. Ok, men a yon sèl kondisyon. Ki kondisyon? Sa dwe rete sekrè ant nou menm ansanm avè w. Paske m pa vle Kiani konnen. E si l ta konnen? Bon, si se pou sekrè, ou pa t menm bezwen di sa. Paske sa deja yon sekrè ant nou menm ansanm avè w. Dadou, sa w ap fè la? Epa w toujou nan lari a a menm ti rad sa, a menm valiz sa? Sa w ap fè la? Sa w te vle m fè? Sa w vle m fè? Pandan ou abandone m nan yon lari, m vin pale ansanm avè w, m di w avè w m vle epi w abandone m nan yon lari, epi w ap vin. M pa konprann ou kounya. Poukisa w pa antre lakay ou? Mwen m panse w antre lakay ou deja. Kòman pou m antre lakay mwen an? M di w m kite lakay mwen pou mizè, pou jan frè m nan pa vle aksepte relasyon nou an, m vin jwenn ou. Kounye a w ap vin di m konsa poukisa m pa antre lakay mwen, sa m pral fè lakay mwen? M pap ba w manti, m gen yon sèl vi. M pap jwenn lòt achte, e m pa gen lòt rezèv. Hum! Batay sa a, m poko pare pou li non. Degaje w pou w antre. Marvens ou serye? Ou serye la? Si m serye. Pandan w wè m nan lari a konsa epi w ap abandone m konsa Marvens. Ou serye? Men m pale avè w deja. M pa konprann sa w ap fè a. M te di w m te lakay ou. Ou di m, ou genlè pa konprann sa m di w lan. Ou pa konprann? Jiska mentnan ou poko janm ka eseye konprann mwen? Yo bro, wap plen tèt lan wi. Sal ye papa menm. Wap byen vire nan vil lan. Map byen vire monchè. Sak pase? Yo bagay yo pa ok menm non man. Chaj. Pwoblèm menm, m pap baw manti wè pwoblèm ki gen nan peyi sa baz. Pa gon nèg menn kòmsi lespri yo panse pa ret anpè menm menm non man. Ay detanzantan ou oblije ap chache menn, ou oblije ap tcheke yon lòt kote menn, pafwa tou pwoblèm yo gon nèg ki parèt sou brèf menn. Wi man, konprann menn. Yo pafwa ou konn sa k pi di an menn. Sa k pi difisil chak jou pou ta jere an, e li menm ou jere pi fasil menn. Deja gad lari a menn. Gad jan nou ye nan lari a menn. Nèg ap tire sou nèg ap fè w tout bagay ou pa kyè menn. Pa kyè de bagay sa monchè. Pandansetan bro, gen bagay ki tèlman pwofon ki atache ansanm avè w menn. Yo, ki trè minim wi menn. Pandansetan ou pa gen fason ou pa wè kijan ou ka jere l non. Ki vag voye la menn? Monchè baz, m pa manti menn. Lè w konnen Woody se pa ou pou di m jan yon bagay pou ou pafwa se mwen ki pou di w jan yon bagay mwen menm. Sa vle di pafwa nou youn bezwen lòt. Monchè, gon rezon ki fè m vin kote w la menm. Men sa m bezwen an se sèl ou ki ka jere yo. Konprann? Menm jan ke ou menm tou lè w gen dosye w just rele m m ba m jere sa. Men sa yo ki ka jere. Ya, antre mwen ansanm avè w ou konnen toujou pa gen pwoblèm pou sa. Monchè, gon ledi bò lakay ou a menm. Nan blòk ou a menm. Bagay sa yo. Nan blòk la. Ya. Li di m nan blòk la, tout bagay sou kontwòl monchè. Sa vle di, li rele m. Kisa w gen avè l menm? Monchè, pa anyen. Ou konnen si m te gen yon bagay avè l, m t ap gentan di w sa e m konnen sa t ap gentan. Bon, ou konnen nèg ki pwòch mwen, moun pa jwe ansanm avè l, moun pa touche sa. E menm jan avè m monchè. Bon, ou konnen m pa janm konn nan bagay kòmsi nan pere moun tou monchè. Ou konnen konsa bagay yo ye. Yo, Lady an bezwen pou m jere yon bagay pou li. Li se pa yon moun ke m tèlman konnen. Sa vle di yon moun parèt sou mwen konsa, san m pa menm konnen bagay, li di pou m jere yon bagay pou li, bagay sa yo. Men m konnen avan ke pou m fè sa menn, e ou pou ban m kontwòl ledi sa. Men w pa konprann lavi m ki an danje an non. Ou pa konprann tire fò lan ka tire sou mwen an non. E li te tire sou mwen deja. Ki vle di sa ou pa janm di anyen pou ou. Ou menm se vin viv bò kote m ki se sa ki meyè pou ou. Ou pa konprann tout sa m ap sibi pou ou. Kijan m ap soufri mwen menm. M konprann soufrans ou. Ou pa konprann li. Franchman ou pa konprann li. Ban m di w. Si w te konprann li e pa lè w t ap kite m pou w annik vire do ale. Ou pa konprann mwen menm. Ou pa konprann menm lè. Men, m ap di w sa, si m mouri jodi a, mwen p ap reenkane nan yon lòt kò. Sa vle di Marvens. Mwen. M abandone frè m nan poutèt ou menm pou m vin jwenn ou. Epi e konsa w resevwa m? E konsa w ap pale ansanm avè m? Franchman m pa t panse sa de ou. M pa anvi kite w nan lari a. Men se yon bagay oblije paske mwen di w sa, m p ap ka reenkane nan yon lòt kò si m mouri jodi a. De preferans mwen oblije chwazi vi m, chwazi tèt mwen Dadou paske. Marvens, Marvens wi. Marvens! Sèl ka ye. Mwen pou moman la bro. Se pa jwenn ou tap jwenn mwen la non. Depi kèk jou menn, se lari map fè, se nèg map mete kontwole menn pou te konprann ti sòl la. Oh! Sa ti sòl la genyen menm? Yo! Bad story bro. Lady a kite lakay lan menm. Paske m pa vle kite l jere yon bagay ki pap bon pou li non. Wood, m konnen w fache wi papa. Pa di m e kou bay tifi yo fè l kite kay la men paske w konn deja m konn sa w la pè w la. Banm di w men kisa m ap fè. M ap fin jere dosye sè m nan, imedyatman tout bagay fin fèt m ap ka pran dosye. Kòmsi w pa gen kontwòl sè w la menm. M pa gen ide kote m ka jwenn. Banm di w grenn bagay baz. E patnè pa m ou ye men m ap ede w jere sa. M ap ede w jere sa pou w ka jere dosye pa m nan. Sa vle di, m konnen, gen anpil chay pa m ap ba w kout men, w ap ban m kout men. Sa vle di n ap jere sa. Se sèlman mwen anvi bay lòt moun jere dosye sa. E mwen pou jere l. Ou grann ou menm. Men papi se patnè m wi. Nou de nèg se nan lari a nou ye. On sèl grenn bagay ou ka fè mwen. Whatever kote ou kwaze m, avèk whatever moun ou kwaze m, fè foto oubyen videyo voye ban mwen. Epi kanpe sou plas. Pitit, jodi a m fè w vin la pou m ka ba w yon zen. An ban m zen an non. M pa ka tann non. Men nou pa t ka tann. Depi w tande zen, tout ti afè w ap bat. Bon w konn sa. M te sipoze vin la pi bonè toujou wi. Tèlman m ap tann zen sa pitit. Ban m di w. Ou wè Vanou ki te pran pòz li pa t renmen fi ankò? Sa k pase? Woy. Manti. Tifi sa gon jan li bay plezi. M pa konprann kòman gon jan bay plezi a. Sa vle di ou gen tan nan bagay ansanm avèk Vanou la? Timoun piti ye? M kwè w te di konsa ou pa t ap antre moun nan relasyon w ansanm avèk Kiani an. Sa vle di ou gen tan nan bagay avèk Vanou la, Léa, ou serye? Sa ki enpòtan pou mwen an se jan li fè l la. Y ap eksplike w bagay ou menm ou ret ap kouri, kouri ba, e pa mwen k ap poze an. Ok, eksplike m, eksplike m, ban m zen an byen. Ah, wi, m kouche, m ap gade ti pitit la k ap byen souse. Oh! Humm! Genlè pa gen chanjman pou ou. Kounye a la, pou afè bagay antre moun nan w ap di a, pa enkyete w. Sèlman, m ap jis fè Kiani santi sa l t ap fè m yo. Men ou pa bezwen enkyete w pou sa. M ap jere tout bagay. Kounye a la, w ap tire revanch? Wi, m ka di sa. Tou piti, men. Tou piti? Piga nan tire revanch sa yo kase dan w. Anfèt, depi talè a m ap swiv yon sèn, ou menm avèk yon jenòm, pou mwen sa pa t byen ditou. Sa k pase? Kisa nou genyen? Epi m vin kote w, m wè ou trè lwen. Gen yon bagay k ap trakase w oubyen? Bon mesye, m pa rekonèt ou. Ou vin chita bò kote m epi w bezwen m eksplike w afè m. Ou serye la? Banm di w yon bagay. Ok. Ou ka pa rekonèt mwen. Si w tonbe nan lari a, kiyès ki pran pase w? Se pa yon enkoni? Fanm ou ka pran pase w nan lari a? Donk, si ke mwen wè w nan yon kondisyon mwen pa konprann, m oblije mande w kisa w genyen? Omwen m ka ede w. M pa pale a enkoni, mesye. Ok, ou pa pale avèk yon enkoni. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men mwen menm mwen vle ede w. E vizaj ou trè pal. E ou trè jèn pou nan sitiyasyon sa. Sa w vle m di w la menm kounye a? Ok. M pa pral fòse pou w eksplike m vi prive w. Men, depi lè m ap vini an, m wè w nan yon sitiyasyon ki vrèman mal. Se tou nòmal si m ap pase m wè yon jèn fi tankou w, pou m poze w kesyon. Admettons ke se yon bagay ki nan tèt ou pou tiye tèt ou. Sa vle di ke fò m kite w avèk menm ide sa. Malgre sa, èske sa ap gade w si m touye tèt mwen? Ok, li pa. Yon enkoni, sa p ap gade w. Ou pa sove chita, ou pa menm rekonèt mwen menm. Ok. Anfèt, m mèt deplase, m pa oblije rete pou m tande w byen. Salut. Bonsoir. Bebe? Wi. Kiyès demwazèl sa? Oh, se Bestie. Se li ki te la pou mwen nan tout moman difisil mwen yo. Bestie. Antouka, Bestie m ale, n a pale tande. Ok bebe. Dakò. Dakò, m ap rele w. Ok. M pa t janm konnen non avan. Men pou w te konnen, se si w te konn ap pran apèl mwen. Donk, m pa t pran apèl ou, li menm li te pran apèl ou. Wi, se li ki te la pou mwen. Talè, li jwe menm wòl avè m? Li pa bezwen jwe menm wòl avè w non. Men sèlman se yon moun ki enpòtan pou mwen. Ok. Men m p ap rete non. Bon kounya w vini pou nan gentan ap di w p ap rete. On bagay m pral jere epi m te pase pou mwen kòm mwen wè fanm. Ale. Men ok. An pale. Dakò. Ale. Deja ou anvi pale avè m. Donk se sitiyasyon ki fè w ap pale konsa. Kisa w genyen? Pwoblèm m genyen yo tèlman anpil, m pa wè kòman m pral esplike w moun sa. Ok. M ta renmen w esplike m pou m ede w. M pa kwè m ka ede w. W ap kapab. Ok. M ap esplike w men se kòmsi pou yon mal m fè paske m esplike w sa. M pwomèt ou, sa ke m ap fè, m ap fè l a kè pou ou. Premyèman, m ap tande w, e dezyèmman, lè m fin tande w, m ap ede w. E m ap fè w jwenn solisyon. Ok. Mwen ap viv ansanm avèk yon frè m. Men m gon mennaj mwen, so li pa vle m ansanm avè l. Tout sa m fè pou frè m nan asepte relasyon nou an, e tout sa jenòm nan fè pou l aksepte relasyon an tou, li pa vle. Kounye a m vin pa wè sa pou m fè, m oblije kite kot frè m nan. Paske m renmen l. M prè pou m fè de sakrifis pou li. Men m rankontre ansanm avè l talè a. M rankontre ansanm avè l yon premye fwa. Li pale ansanm avè m o li pa asepte m lakay li. Pale, pale. Ou vle fè yon sakrifis pou yon moun ki pa konprann sa? Hum? A vrè di, e pa konprann li pa konprann sa. M eseye konprann li nan sans li vle di m li an tou. Men. Donk ou nan lari, w ap kriye, mennaj ou pa bò kote w? Bon m di w mesye. Li rekonèt frè m nan kon moun ki danjre. E si l al pran m mete lakay li, frè m nan ka fè tout bagay. Li ka menm tiye l menm. E sa t fè l pa vle pran sa an chaj pou l mete m lakay li. Ok. M rele w fè kòmsi w pa tande. Ekspe w fè? Oh, poukisa tout esplikasyon sa? Talè, talè. Ban m vin brèf avè w. Sa w di Leya ye pou ou? Leya e besti m li ye wi, sa k genyen? Gon pati m pa t konnen. Ban m, wè, ban m tou di w sa m anvi di w la. Wè Leya, li se mennaj mwen. Bon, m p ap di mennaj non, Leya se madanm mwen. Madanm ou? Kite m pale. Pale non, m ap tande w wi. Ou wè pou Leya, pou madanm pa m nan, m pa konn ni besti, ni makrèl, ni manman, ni papa, ni sè, ni frè, ni kouzen. Donk, mefye w de mwen. Si ou poko konnen m, enfòme. Nèg besti m, Leya se besti m. E mwen t ka gen besti, Leya pa ka gen besti. Si w gen pou besti, w ap besti m. Besti w? Yes. E si m pa anvi besti w? M pa vle w tou non mwen menm. Se yon fason pou m di w demake w de Leya. Ou genlè panse w ka ban m presyon. E, gen bagay ki pi enpòtan pou w jere. Wè, pito w chèche konn kot Vanou ye tande, ou ta fè pi byen. M wè e dèyè m w ap mache a. Oh, l ap jwe a dife. Li poko konn kiyès ki Kiyani an. M ap panse pou ou tande. M konprann sitiyasyon an, m konprann sa k ap trakase w la. Men mwen vle ede w. Kouman w pral ede m la menm? Ok. Kisa w panse si m ta mennen w lakay mwen? M panse ke li t ap yon bòn ide. Ou pa pè ou menm? Pè kisa? Ou jan tande frè m nan. M pa pè anyen. M fin pa wè sa pou m fè ankò. M pa pè anyen. M prè pou m ede w. Ou jèn, m pa vle pou avni w gache. Ok? M ap mennen w lakay mwen. M ap pran tout responsablite w. Bon, w pa rekonèt mwen epi w vle fè tout sa pou mwen, nan ki enterè? Men se yon jou pou sa fèt. Tout sa ki fèt nan mond lan, se nan yon jou sa fèt. M panse ke se yon bòn ide si ke mwen mennen w lakay mwen. Mwen di w sa deja, nan ki enterè? Poukisa w deside ede m la menm? Ou vle rete nan lari a? Ou vle rete ap soufri? Men m pa gen lòt chwa. Ok, m konprann sa. M ap mennen w lakay mwen, epi lè w rive w ap reflechi pou konn sa pou w fè a tèt ou. E m panse ke lè w rive lakay mwen, w ap reflechi trè byen, epi w ap pale avè m, epi mwen m ap fè swit nesesè yo. Ou konprann mwen? E kanmenm, tout va bien. E ou manje, tout bagay oke pou ou? Wi, sa va. Ok. W ap admire la nature, hein? Ahan. M kontan sa. M kontan dèske m jwenn ou avèk yon bèl sourire. Ou vrèman bèl. M kontan sa. E m te pale avè w avan yè de yon bagay, de sa k t ap travèse w yo. M te di w lè w rive lakay la, pou w reflechi, pou w ka pran yon bòn desizyon. Kòman sa ye? Èske w reflechi pou w wè kisa w te ka fè? M reflechi a tout sa. Wi. E m tou reflechi a sa m deside tou. Ok, donk kisa w gen pozitivman? Sa m vle fè aktyèlman la, m santi m alèz, yon ti jan alèz kote m ye a tou parapò a jan m te ye nan lari a. M ap kontinye fè ann atandan m fin chomante. Apre sa, m a wè sa pou fè. Bebe, e paske m pa fè w konfyans, ni se paske m pa kwè nan ou. Dayè w konnen m fè w konfyans anpil. E demwazèl sa ou di ki se besti w la, donk m pa tolere l. Se paske m pa vle w gen zanmi non, men li menm franchman sa pa fè m plezi. Talè, ban m di w yon bagay, ou pa tolere l, zanmi w li ye oubyen zanmi w? Men bebe, e pa paske se zanmi m. Tande byen sa m di w la. Kilè w pantan sou li? Ou pa konn ki jan de moun moun nan ye. Ou pa konnen si l se yon bon moun, ou pa konnen si l pa yon madan bandi, si l pa. Pè pou ou bebe. Non. Kòman w fè konnen non? Ou pa bezwen pè. Paske w wè tout tan sa yo, se li ki te avè m, m konnen l trè trè byen. Ou pap janm fin konn yon moun non konsa? Enben menm jan tou m pat janm konnen si gen bagay ou te ka fè yo. Kisa m te ka fè? Ou konn tout sa m ka fè, ou konn tout sa m pa ka fè. E vre? Wi ou konnen m. M pap di ou konnen m a 100 pousan, men kanmenm m ka di a yon 70 pousan ou konnen m. Ou konn tout sa m ka fè, negatif ni pozitif. Anben, pou m byen di w, jan w wè m fè w konfyans lan e konsa m fè l konfyans. E w ap konpare l avè m. Sa vle di li tèlman enpòtan pou w rive nan yon pozisyon pou w ap konpare mwen menm ansanm avè l. Non, se jis pou montre w wi. Se pa anyen. Ah bon, lòt semèn nan ou pral di ou fè l plis konfyans ke mwen. Sa ka rive. Sa ka rive? Sa gentan la? Epi tou. Ok. Pou w rete lakay mwen an, sa pa yon pwoblèm. Ok? Donk ou mèt rilaks ou, e fè sa w vle, gen manje anba a, ou ka fè nenpòt bagay. Ok? Rilaks ou. Men sof ke, pwomèt mwen ou pap kite vizaj ou konsa. Tankou w tris, rete ap panse avèk lòt bagay. Tankou la, se pou detant ou. Ok? M pa vle, ya, m pa vle kòmsi w ap panse avèk lòt bagay ki pou deranje w. Ok? E m panse ke sa ke w bezwen an, w ap jwenn li. Ok? M panse ke tout bagay prale byen pou ou. Depi se bò kote m ou ye, tout bagay pral byen pou ou. Ok. Dakò? M pral kite w fin admire lanati. Anba, n a pale aprè, dakò? Dakò. M kite w. Pandan ou vin sou sijè sa ansanm avè m, ou ka Ou gen yon ti eksplikasyon pou ban m wi, de Vanou. M ta renmen konnen poukisa ou te vle tiye l la. Vanou? Ah bebe, pa enpòtan nan moman. Epi sa se yon long istwa. Long istwa. Ou kontinye ap kache m sou dosye sa pandan m konn tout bagay. M jis bezwen pou ban m verite. Ki tout bagay ou konnen? Tout sa w fè yo. Kisa m fè yo? M pase plis tan avè w, ou konn sa? E lè w pa avè m? Ou konn kisa w ap regle? Wi, m pa t ap janm ka regle yon bagay ki negatif. Jan w di m konn tout sa w ka fè a, e pa vre non. Bon, ann pale de nou. Kite Vano de kote. Non. E pou sa m te bezwen pale ansanm avè w. Paske m bezwen pou sa soti nan bouch ou, pou mete m chita pou eksplike m jan lòt moun yo fè l la. Talè s on moun ki vin pran yon pawòl sou mwen. Depi lè m te wè w gen besti a. Wi, fòk sa ta chanje antre nou. Kòman fè lè m pale de Vanou an m wè w etone? Sa k pase? M pa etone non, se paske w di Vanou. Donk sa fè m panse avèk yon bagay ki fè m sezi. A kisa l fè w panse? Anyen serye bebe. Bagay menm. E pa depi m pa tcheke w ou pap tcheke m menm. Malgre m ap tcheke w menm m pa janm ka wè w. Sa k pase menm? Sa w regle menm? Monchè, ou konnen m se yon nèg ki pa renmen sòti. Ou konn sa trè byen. M vin gen yon lòt responsablite sou kont mwen ankò bro. Ou marye? Si m t ap marye bro, premye nèg ki t ap konnen e ou menm. Si m marye menn. Ou di m ou gen lòt responsablite. Monchè, gen yon demwazèl la, m jwenn nan lari menn, ki te gen yon pwoblèm. Ou konnen m se yon nèg ki sansib. Fè m vin kote w la, e pou Kiano la m vin pote w plent. Sa k pase? Ou raple w avan yè lè m te sòti lakay ou a? Oh. Li kouri dèyè m, ap vin poze m yon pakèt bann kesyon, manzè ap vin ban m deran. Yo, manzè fè yon derespektan ansanm avè m. M pa renmen sa menm. Ou wè si se pa t pou ou, m t ap kraze figi l wi baz. Paske w gentan besti m deja, donk m konnen w renmen moun ou anpil, m jere may mwen. Men m pa renmen sa l fè m nan non. M pa renmen sa l fè m nan ditou. Ok, men èske ou pa pale de anyen kòmsi ou konnen m ap jere nan moman an ansanm avè l? Oh, m fè l konnen poukisa l pa chèche konn kot Vanou ye. Woy, ou pa t dwe di l bagay konsa. Sa fè m pa t dwe di l sa. Paske m gen yon bagay m ap jere yon fason m pa t vle l konnen. Otomatikman m wè demwazèl nan lari men. Sa domine m. Talè a m di, ou lage kò nan pran moun nan lari tou sa? Se yon ti jèn wi menn. Talè, ou genlè bliye sa k te rive w tou dènyeman. Sa se yon gwo fanm. M di w la m ap pale avè w la se yon ti jèn. Men non, se yon nèg ki renmen bliye anpil baz. Hein? Aprè lè w wè sa k rive w menn, kounye a w oblije al pran yon lòt moun nan lari ankò vin met anndan lakay ou a. Bon, èske w konn moun nan? Monchè bro, demwazèl lan m vle ede l menn. Paske demwazèl lan esplike m anpil bagay e sa l ap ankese nan moman menn. M se yon nèg ki, m se yon imen menn. M oblije pran l, mete l lakay mwen, m ba l tout sa l bezwen, ou konprann? E sa fò pa mwen menn. M oblije ap moute l. Yon sèl grenn bagay m ka di w. Wè nan kè sansib sa, ou gen pou viktim. Sèl sa m ka di w. Konsa bro. Ou bay wap jere yon fason pou l konnen. Wi, m pa t ko vle l konnen. Paske si l al chèche konn kote l ye, nòmalman, lòm nan pral echwe. Poukisa plan sa se avèk Vanou li fèt? M pa t ka nan plas lan tou mwen menm? Wi. Non, ou pa t ap kapab. Paske sa m ap jere. Sa fè m pa t ap kapab la? E pa moun m ye menm sa avèk Vanou? Sa m ap jere a, se mwen Vanou ki konsène Kiani, men ou menm, ki rapò? Non. M pa dakò. Sa e sa w panse, men e pa pou mwen. Menm jan kòmsi se yon misyon w ap jere ansanm avèk Vanou, te mèt te pou 2 jou. Se mwen ki te nan plas la, li t ap fè m byen. Wouyy, antouka, pa gen okenn bagay plas w ap pale a la, ok. Dayè m pa gen okenn bagay serye m ap regle ansanm avèk Vanou. Se vre? Konn gen bagay ki konn vini pou blag, epi l vini pou serye wi. M konnen, m konnen. Men sa se si m vle, men depi m pa vle, m pa gen anyen k ap ka fè l sèvi. Se vre? Se vre? Antouka, sèl sa m konnen, m konnen lanmou pa gen baryè. Donk, kòm mwen, mwen pa gen chans, m reziye m. Men, apre sa baz, pale ki a non nan, m p ap pran sa nan men l. M ap jere tout bagay. M ale. Ok. Konnen m p ap fin anfòm wi. Konn sa. Apre sa, si w okipe w, li pase lakay ou an, m al wè w, koz m pa wè lekòl la, ou fò lè w di m ou fin lekòl depi se mwen. Ou panse mwen menm m t ap ka ret kot fèm nan ankò? Sa k pase? M just kite kay la. Bon, li pa te dakò a relasyon m nan, sa w te vle m fè la? M kite kay la. Kote w ye a, ou santi w alèz? M twò alèz menm. M twò alèz. Ou jis fè yon chwa paske fò la pale ansanm avè w kite kay la? Sa w te vle m fè? Ou seryez? Èske w wè se yon bon desizyon? Sa vle di, e dakò l pa dakò pou m gen relasyon, ou pa konprann? Konprann ou pa konprann? Men sa k fè w pa t chita w pale ansanm avè l anvan, anvan w pran desizyon sa? Valè fwa m pale ansanm avè l li pa janm ka konprann mwen pou m pale avè l toujou sa m pral di l ankò. Franchman, desizyon w pran pa yon bon desizyon. Eseye reflechi ankò. Ou genlè pa yon bon zanmi non. Franchman. Si w te yon bon zanmi e pa sa w t ap di m. Ou t ap apiye m a 100 pousan a sa m fè a. Kounye a e sa w ap vin di m? M konprann sa w santi. E mwen menm tou si m te nan plas la, m pa konn kijan m te ka reyaji. Men l pa yon bon chwa. Ou wè sa tou? Li pa yon bon chwa. Sa k fè l pa yon bon chwa? Pou mwen li bon. Deside kite lakay ou, ou nan lari, m pa konnen whatever kote w ta ye. Nan lari m ye? Mwen menm ki di w m nan lari? M pa konnen. Men ou p ap pi alèz okenn kote ke lakay ou. Sa k fè m p ap alèz la? E bò kot frè m nan mwen menm m p ap alèz wi. Ou serye wi la? Antouka sè m, m te just bezwen fè yon ti pale avè w e sa fè m te rele w la. Pase m wè w vini e sanm w ap vin gate la. Prefere w ale, n a pale yon lòt lè. Felisite w paske w gen talan. Kounye a gon ti esplikasyon w pral ban mwen. Ou mete Leya ansanm avè m dozado. M pa nwi nou pou yon bagay ki te pase kounye a w al bay ti tripotay ou pou ti kras bagay ou, sa pa t ap enterese m. Men! Ou divize mwen m ale a pou yon bagay ki te pase depi byen, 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 byen lontan. M pa menm ka sonje konbyen tan sa gen. Ou pa t ap ka sonje. E pou serye? Ou fè figi w kòmsi w te gen rezon. Kòman m pa seryez la? Kite m pale avè w. An m di w sa yon lòt fwa ankò. Kòm m genlè te di w sa avan yè. E pa, li te pase nan yon zòrèy, li sòti nan lòt zòrèy. Wè la, ouvri lespri w. Ouvri zòrèy ou pou w tande e pou w konprann sa m pral di w la. Wè pou Leya, m prè pou m fè tout sa ki posib pou l posib. M ka fè montay tounen platon. Se yon fason pou m di w, wè si w pa ret trankil nan dosye w ap fouye kò la, l ap mal pou ou. M te ka kwè nan sa w ap di yo wi. Sèl si w te gen kran pou te di Leya ke Vanou vivan. An sa m wè se nad marinad w ap fè la. Repete sa w di a ankò. W ap ban m kalòt! Wi m ba w kalòt. E sesi, se pa yon menas, se yon avètisman. Wè si w pa retire sa w met nan tèt Leya, sa pi grav pou ou. Petas! Tenten w ap pale la, wè pou besti m nan, m prè a fè tou.